Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, depen d'amant qui cote et a qui l'ou ap gade nou. Sous TV Lakaï, nou profitez remersier salier chak green compatriote ki toujou sipote nou. Nou diyon gran mersi avè ou menm ki toujou sipote gran sipote ou anve nou menm. Men diyon mersi, mersi, nou menm ekip TV Lakaï la nou rekonisant. Nou diyon mersi ankor pou gran sipote nou toujou pote anve nou. Direkter jeneral a IPNH nan Liron Charles, li tan men yon gro e koken chen visite jodi an, kote... li teman gwo vizit nan plizye unitè nan la polis nasyonal la spesyalman e yi swa tim yo kote e, objektif vizit sa se yon fason pou kapap mette la polis la on konfians pou yon kapap wè ou, konwen wè kapap kwape, kitnapè, kwape, kwape, bandi, kwape, asasen wè se nan objektif sa vizit sa li menm li e, tanmen jodi an kote Leon Charles li menm li pa bè se lebra el pa vin jowe tou mal grep situasyon difisil menm toujou moutre li ap sou ki kol pou yo komen yo kapab kwape, zaka malonet sa yo kap fet nan la republik se kon sa, et, e mada yowe men, fokman me di nou, anpil dispozisyon komen se pran anpil dispozisyon ap pran la e pou yo wey komen yo kapab e fwene masin ensekirite a ki pa sispon fe san pep la koule e ki pa sispon meti blou nan zye fanmi yo lot nouvel, magdala magdala E se ma, ma chan sosi sa nou konen, kidnape ou te kidnape, e ben yo te arrive liberil nou di mersi, mersi moun diye, nou di mersi moun diye pou liberasyon sa, men, sityasyon, pat fasil, bagay yo pat fasil di tout pou Magdala koute, Magdala de rande lounan zye, li menm di tap esplike, koman neg yo te vreman maltritel. Neg yo te vreman maltritel, neg yo menm mette di fe anba an piye li, e neg yo, Rache, boule, cheve, eh, alonj kite nan tete li. Sa ve di lè lè yo gade, yo wèl bel, sa ve di jan li esplike l ki, pou kidnapè yo moun pa gen do a fwè nan peyi sa mèm, de pou fwè ou gen l'ajan d'apre deklarasyon ki li mèm li te fè. Lòt informasyon, barbekyou nou konen ki toujou nan bif asama vek nek belè yo. Plis presisivon, de, denye vò mansa yo se an, an fas nek belè yo jimi chèri ziyè. Eben, nek belè yo sensibman gen kontrol barbekyou, nek belè yo yo men yo deja kontrole baz barbekyou eske se de touten ki gen an baza e gen yon polisye gen yon ki polisye ki prebati de, de baz belè ki akompanye yo e pou yo kapab fè desot pou yo kapab e ben, asasine barbekyou e barbekyou nan mou mwena pale la bagay yo vreman komplike paske nek yo gen tout kontrol misye E jan mte dil fwa denye, siye pat lajte, e barbekyou men mte me dil tou, siye pat lajte neg yo. Asi za yisi, barbekyou li men, mse pat sou la tè, mse te gen ta an ba tè, paske mse tombe, siye yo pat tire, mse pou te perdi la vil jou sa. E ben, la pre vitou kon tande, yo ki se rekote yo jounaliste, nou na bay detay sou kèsyon sa. Barbekyou pren bal, genk dil pren 3 bal, genk dil pren... Vom di nou sa. Si <'il t 'il> se pou kontrol, yo genk kontrol la barbekyou. Bar De bien ça m'a dit eh? si c'est pour antenne n'a pas eu antenne sur barbecue moi même toujours dis ça m'a prévu tel matin debout en la ou pas mourir c'est les mon n'a pas eu le tout débout le tout yo, ou mourir déjà clair maintenant vous essayez bon barbecue lui même c'est un policier qui connaît li bientôt qui compte les bien qui compte les li bien barbecue le compte li bien

il y a des policiers, mais il y civils qui ne sont pas policiers, qui sont dans le bâtiment, ça. C'est là où il y a le problème. C'est là où il y a le problème qui est dans l'Agence Nationale Intégrée et Intelligence. La, hein? Radio si on a fait un bâtiment, si on a collaboré avec la police, on a collaborer Si la police a fait travailler, la police a fait travailler. Mais il y a des gens qui n'ont pas besoin de pa la police. La. Radio si on est un camp où on reste clairement identifier son policier, ou on peut collaborer, Se nan kolabore ou nan kolabore a polisye. Men gede moun wap wè? Ou di tè tou en en, gede baka wap wè fè. Lè wè te kapèm nan tou, il te fè noua. Yè non nan fè noua wè te kapèm nan tou. Si m dekè tan wè delege di patman dalan, patap de san makina, non? Non? Oh, ou, delege ou di, reprezentan jovenel, reprezentan pouwa sa, non, pa la pen. An plus, m patap, mèm di, m tap di, fòk, mèm di, mèm di, mèm di, mèm di, Mais où avoir ces policiers, son frère policier ou collaborateur son Et même bagalay. Kou na dans service intelligence là, agence nationale là, a des civils la dans. Comme a des civils tout nan nèg ki tap tiré sur barbecue. Radio Omega. L'aime du civil là, li ka ou ma yon pantalon, pas en uniforme, son policier lié. Gien des pour qui t'a tiré sur barbecue, pas policier. OK? Mais gessayo e les missionnaires, zan mi dit tout temps m'a parler de ça. Na wè nan ki côté m'pralé là. C'est vrai, on missionnaire. On est des groupes qui sont dans groupe gang. Mais on pa pas groupe gang clairement identifié pour qu'on puisse dire, ah, Babi di Q, tu l'as pris vois comme ça. C'est vrai, on nan dans groupe là. Mais on fait zac, on fait action, on fait mission. Dans la police là, tout est Ah, ça va me dire la important, Dans la police là, si tout est missionnaire, On missionnaire. Dans la police là, c'est les calculs qui ont Gede den de konen kwa l tu yis nan myo di ten Den konen fè diskisyon Non, e mwenk pou tire miche Kom si nenk la fyer, se li menm ki pou tire yo Ou pason yon ten kon ti moun yo tap tire Justeman bolan meya nan ba anel josep vilay de dje Bolan meya Ten kon diskisyon pou ke se yo Yon di se lik pou tire di moun nan Se te mafoui kama di ari te sen do mèng lan E miche ki te tire Bo avan yon menm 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 kanon vide yo Kote yo dimke Ou apre la polis fyer pou li nan operasyon vilay de dje A gen moun ki pren lan me Ten kon kamarade

E gen ven dezyem tou. E map bayan verite, gede moun kap dakwa avem, gede moun ki kwa dakwa avem. Majorite zak, mouve zak, nou tade se la polis kap fè ou so na peyi ya, li soti nan 25e moube nan 30e mpoumousyon. Dèny mpoumousyon sa yo. Tè tchahinek sa yo. Tè tchahinek. Tè tchahinek. Tè tchahinek. Ok? Mpase, leonek ni sakoun ya, mbwa nan 30e myo ditem, mbwa lponboz la, jounatap mwede mponboz la, lemvi ni mbwa li dekre Et dans le décret que ce point-là, les amis auditeurs, il y a toujours Si vous avez tiré pas roche, vous avez mis un mettre carotte ou e met met barricade dans la manifestation, Zach, ça, c'est théoriste, et ça décrée à dire. Une fois qu'on avez manifesté, vous avez mis un carottes, on a mis barricade là où théoriste. Rapide. Théoriste, les amis auditeurs. Nous, comme ça, nous avons dit dans le monde, théoriste.